Ay. Sa rive la non men. Gade kaka. Mesye m nan kouri. M nan kouri m pa sa mwen fè. Yet, non, m pa sa pou mwen se tèt m la men. Gen twòp pwoblèm. M pa ka, gen twòp pwoblèm sou mwen men. Mesye, sa ap domine m anpil men. Shit, m bay telefòn m la, m ta rele nèg la men. Shit, fanm nan mete m nan cho vre men. Gade kaka anpil men. M pa se tèt m wi men. Pou sa k rive m lan la men. Shit men. M pa gen, m ta fout pike a. M pa se tèt m la wi men. Shit. Shit, gade sa k rive m men. Gade sa k rive m men. Mwen m te di m pa fè jèn jan, gade sa k rive m men. Shit. Shit men, gade sa k rive m kounya men. Sa m te fè kounya? Fanm nan gwòs ou la men. Shit men. M nan kouri la wi men. Gade kaka. Oh, oh. Yo, Black la, Black la, sa w gen menm? Poze. Poze, poze. Gen pwoblèm men, pwoblèm men, gen pwoblèm men. Apre se pa pale ak men. Ok, Black la. Manman w mouri? Non, men. Oh, ok. Ki pwoblèm li ye menm? Yo, pito mwen m kite mouri men. What? Men. Yo, pwoblèm sa m gen la men. M pa ka eksplike shit men. Sonson, depi nèg la di sa gen yon bagay ki grav monchè. Gen gwo pwoblèm wi men. Shit man, sa grav anpil. I mean, yo, mwen randevou la, m pap ka rete non atis. Ya, gon ti piti m pral kraze la, w konprann? Oh! Fò m met mare. Men la, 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 pale. Yo, sa fè m mal wi men. Ok monchè. Sa fè m mal men. Sa fè m mal, m pa ka pale men. Pale, pale, pale. Yo, pa gen kòd m ap pann tèt an mwen. Woy, m bay kòd kolòn. M ap pann tèt an men. Shit men, sa fè m mal. M ap fout tèt an mwen. Non, non, ase, non, non, non. Di sa w gen monchè. Yo, m gen anpil pwoblèm wi men. M gen anpil pwoblèm men. Shit, m ap fout tèt an mwen. Shit men. Black la. Yo, sa ki m pa men. Yo, yo. Sa w gen la? Yo, m gen anpil pwoblèm men. Ah, monchè, sa w gen monchè, ah. Di sa w gen. Mesye, m gen anpil pwoblèm mesye. E a sou moun ou ye? Pwoblèm, mwen la se mwen va vin manje lakay la. Nou kite manje lakay la pou mwen va vin Sa fè mal, sa fè mal men. Esplike nou monchè. Yo, ou pa tifi anba men, tifi a men. Sa m te ake a men. Monchè. E a nan manje a kon men nan tifi la. Nou pa ale nan vwazin nan, nou bwè. Ay, ay, sa mwen ye. Vwazin nan kite manje pou mwen men. Ok, ok, ok. Sorry, sorry. Yo, ou pa tifi an, ti fanm nan te gen men. Ki ti fanm ye? Ah, ti fanm lan men, Bedina men, ti fanm te gen anba men. Pèp ayisyen nou pral kriye. Yo, mwen se gwòs mwen, m pa renmen plimen non men. M pa renmen fè konkou plim ak manzè ki gwòs men. Men mouri ou pa ka mouri non peyi.